Bon, nou konn sa li ye deja avan m kòmanse. Nou konn prensip lan, nou konn metòd lan. Tòk, tòk, tòk. Tòk, tòk, tòk. Pa gen moun, nanpwen moun. Bon, nou pa reponn mwen, nou pa di m antre, bon mwen antre, pa di m maledve non. Bonjou, bonswa, sa depan de lè m ap gade videyo a, sa depan de kote nou ye a. Bon, nou konn non m deja, non pa m se Sasou, pa gen lòt ankò, pa gen ni de ni twa, yon grenn sèl la. Bon, nou te konnen jodi an se te anivèsè mwen, Bondye fè m gras, li fè m wè li, se yon jou espesyal pou mwen nan vi mwen. Mwen vrèman kontan pou gras sa li fè m nan. Li fè m wè jou sa. Se vrèman yon benediksyon li ye pou mwen. E rezon fè ki fè mwen fè ti tèt live sa, se pou m vin pale nou de cheve sa nou tout k ap di ke nou jwenn nan Bib lan, nou pran cheve an nou bouri. Si pou nou ta pase paj Bib lan, nou t ap jwenn anpil cheve. Wè mwen menm, Bib mwen, se bò kabann mwen l rete atè a. Mwen konn ap penyen, Bib lan ouvè atè a. Sa vle di ke tout cheve sa yo antre nan Bib lan. Kòm mwen, m pa kwè, mwen pa kwè nan bagay sa yo, m pa kwè ladan l. Ayisyen, yo jis ap chèche, y ap chèche mirak. Yo p ap chèche nanm yo pou nanm yo beni non. Y ap chèche mirak. Se mirak y ap chèche, ou konprann? Y ap chèche mirak. Moun yo ap chèche mirak epi y ap chèche pou yo chèche pou nanm yo sove. Imajine w, tout moun sa yo ki di ke yo jwenn cheve yo, yo pran l yo bouyi. Anndan kè, anndan kò yo chaje viris. Ou konn ki viris li ye? Trèt, ipokrit, krazèt fwaye, pale moun mal, tous adiltè, tout sa yo se yon viris anndan w. Èske ou chèche rezoud tout viris sa yo, ou chèche elimine tout viris sa yo ki anndan w lan, ke pou ap chèche mirak fè makak? Sa yo se makak yo ye. Se makak. Ou plen adiltè, ou marye ou gen de twa fanm. Sa se viris li ye. Ou rete la w ap pale moun mal, w ap kraze fwaye moun, w ap fè tripotay, w ap fè kout lang. Tout sa yo se viris. Èske w chèche rezoud tout sa yo? Pale mwen. Ou chèche rezoud tout sa yo anvan pou w ap chèche mirak? Ou ka pa bwè li pa fè anyen pou ou non. Ou gen ògèy, men yon lòt bagay ankò, ou chaje ògèy anndan w. Ou konprann? Epi depi nou nan yon kote nou tande mirak, nou di prezan. Sa di ke n ap chèche mirak, ke n ap chèche pou nanm nou beni. Ke pou nou ap chèche ke pou lè nou al yon kote pou nou chèche santi nou byen. Moun yo tankou moun fou, gwo jodi premye avril sa yo tankou moun fou, al nan tèl bib. E ti pitit lan ki di li fè revelasyon, e pa ti pitit lan k pale. Se yon dam mwen tande ki pale, o men sa yon ti pitit di. Men poukisa ti pitit la pa t pale? Li pa gen bouch, li pa ka pale? Yon bebe li ye, yon bebe 3 mwa, 6 mwa. Si se yon bebe 3 mwa, 6 mwa, li pa t ap kapab pale di men ki revelasyon li fè. Si ti pitit la ki, se pou m di w pèp ayisyen se yon pi bann moun fou nou ye, laplipa nan nou. Si se ti pitit la ki fè revelasyon li, li sipoze kite mesaj li, se vwa l ki pase. Yo tout se pibliye mesaj, pibliye sesi, pibliye sela. Gen moun ki fè foto, foto Bib lan, yo jwenn cheve a. M kapab jwenn cheve m tou nan Bib lan. Paske l toujou atè a. Li ouvè l atè a. M kapab toujou jwenn cheve. Ou konprann? M kapab toujou jwenn cheve nan Bib lan. Moun yo tankou m pa konprann yo menm. Y ap chèche mirak san ke yo pa kòrèk avèk Bib lan. Fòk nou kòrèk anvan wi. Fòk nou mete sa k nan Bib la an pratik wi. Nou chaje fi epi n ap chèche mirak. Kote w konn wè bagay sa a? Nou gen ògèy epi n ap chèche mirak. Nou tripotay epi n ap chèche mirak. Tout sa se yon viris. Chèche pou retire viris sa yo anndan w. Paske si w pa retire viris sa yo anndan w, ou panse mirak w ap chèche, ou panse dite cheve w ap bwè a, ou panse l ap fè yon bagay pou ou? Pale m. Ou panse l ap fè yon bagay pou ou? Hein? Ou panse l ap fè yon bagay pou ou? Non monchè. Non machè, l p ap fè anyen pou ou. Mwen sispann kite tripotay. Mwen sispann pale moun mal. Mwen sispann kraze fwaye moun. Mwen sispann sa yo. Mwen sispann gen 2, 3, 4 fi. Retire viris sa yo anvan nan lavi w. Apre rès yo ap vini. Mwen sispann fè adiltè. Ou konprann? Tout sa se viris ki anndan w. Tout sa se kowonaviris ki anndan w. Retire yo anvan. Ou pa chèche pou w retire yo epi w ap chèche mirak. W ap chèche delivrans. Vè kèlè? Hein? W ap chèche delivrans. Ou pa chèche bat pou retire bagay sa yo anndan w. Epi w ap chèche delivrans. Nou bliye Bondye pa mete gras sou gras. Bondye pa mete gras sou gras mes amours. Bondye pa mete l. E m kwè Bondye ap gade nou chak grenn. L ap gade m, l ap gade w, ou menm k ap gade m nan. Wi, ou menm menm. L ap gade w. Fòk nou bat nou retire pil viris sa yo nou gen anndan nou an. Si nou pa retire pil viris sa yo ki anndan nou, se tankou nou lave men nou epi nou siye l atè a. Se tankou nou pa t fè anyen menm. Nou pa t fè absoliman anyen. Nou pa t fè anyen. Nou pa t fè anyen. Nou konprann? Se tankou nou pa fè absoliman anyen, anyen, anyen. Se de moun mesi. M pa konprann nou menm. M pa konprann nou menm non. Moun yo pa chèche retire viris anndan yo anvan. Epi depi yo tande yon bagay yo, tèt yo prèske fou. Tèt yo prèske fou wi, e yo chaje viris anndan yo. Ou panse dite, dite cheve sa w ap pran an, ou panse ke li ka fè yon bagay pou pil viris sa yo? Bon ou pa bat ranje koze w avèk Bondye anvan pou w retire yo. Epi w te panse yo ta. Ou pa bay tèt nou manti tande mesye dam. Pa bay tèt nou manti. Se tèt nou n ap bay manti wi. Pa bay tèt nou manti. Paske je Bondye sou nou chak. Je Bondye sou chak moun. Je Bondye sou nou chak. L ap gade nou chak. Chak jou. Bat pou ranje koze w avèk Bondye. Se sa pou fè. Retire pil viris sa w gen anndan w lan. Pale moun mal, fè tripotay, adiltè, gen de twa kat fanm, kraze fwaye moun, bay kout lang, tout sa yo se viris. Tout sa yo se viris. Retire yo anvan. Anvan pou n ap fè makak sa yo. Sa m rele yo makak. Makak m rele yo. Makak m rele yo. Pase nou pa bat pou n retire viris sa yo anndan nou anvan. Epi pou n ap fè makak. Mwen menm depi lè yo voye m videyo a mwen m di m pa kwè. Mesaj a mwen m pa kwè. Ay jodi a premye avril. Kapab se yon pwason David li ye. Si bib lan tou nèf kache dan plastik li tou nèf mwen wèl ok men si se pandan map sèvi avèl la tout tan bib mwen atè li ouvè ou panse ke map janm kwè non monchè mwen m son moun pa janm kwè konsa non m pa janm kwè konsa si pandan m fè si pandan m lajounen Bondye vin pale avèm la map kwè 100% men tankou bouch lèzòm jan bouch lèzòm lèzòm madichonnen pou map kwè sa lèzòm di ti pitit lan te ka pale wi ti pitit lan gen bouch li ka pale li pa bebe li te ka pale poukisa se dam nan ki vin pale pou li nou egare twòp nou egare twòp anvan nou chèche mirak chèche konfòme w avèk Bondye anvan chèche konfòme w avèk Bondye premyèman chèche konfòme w totalman ou pa konfòme w chèche ou chèche viris nan lavi w kounye w ap chèche w ap chèche w ap chèche mirak Ou chaje viris nan lavi w, epi w ap chèche mirak. Kote w konn wè bagay sa a? Bondye pa mete gras sou kras non. Toutan m di nou sa. Chèche retire ògèy. Chèche retire landjèz. Chèche retire adiltè. Chèche retire tripotay. Chèche retire kout lang. Chèche retire pale moun mal. Chèche retire kraze fwaye. Chèche retire tout sa yo. Ou konprann? Lè sa w kapab chèche mirak. Epi chèche retire, mete w djanm avèk Bondye. Lè sa w kapab chèche mirak. Men si w gen tout sa yo, se kòve total, kòve. Kòve w ap fè baz. Ou mèt kwè sa m di w la, kòve. Kòve w ap fè. Wi kòve w ap fè. Si w pa chèche ranje sa yo avèk Bondye, se kòve w ap fè. W ap fè kòve, kòve plis kòve egal kòve. Ou konprann? Kòve totalman. Se sa m te pase pou m te di nou, paske m wè anpil bann moun, yo fou. Yo fou deyò a, sèl mwen k pa fou. Ou konprann? Sèl mwen k pa fou, cheri. Paske se pa tout tenten pou m fè. Ou konprann? E pa tout tenten pou fè. Yo pa konnen ki maladi yo pral mete anndan yo avèk cheve sa k fè konbyen tan k pa janm lave a. Òf, Dios mío. Bon. Se sa m te pase pou m di nou. Nou konn prensip lan deja. Pataje, like, kòmante epi abòne. E m ap di nou mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk chanèl mwen an. Mwen gen yon lanmou espesyal pou nou, pou nou chak grenn ki abòne. Avèk ou menm tou ki pral abòne, m gen yon lanmou espesyal pou nou tou. Non pa m se Sasou. N ape wè nan yon lòt ti tèt videyo. Ok. Mete tèt nou byen dwat sou zèpòl nou. Retire viris lan ki anndan w lan premyèman. Si w pa retire tout viris sa yo, w ap fè kòve plis kòve egal kòve total kapital. Kòve, kòve, kòve li ye tonton kòve. Ok, babay. N ape wè nan yon lòt videyo ankò. Ciao!